M wè depi n ap fè yon ti bagay, w ap pase m lòd. Ou pa gen lòd pou pase m. M sorry pou ou, nou pap ka ansanm, nou pap ka gen relasyon. Ase fwa w ka frape m nan tout mi, ban m kalòt, fè tout sa k egziste. Kòman pou m ba w kalòt? W ap di m pou m ba w kalòt. Ki kalòt sa? W ap vin di pou m ba w kalòt. Manzè gen yon sistèm. Ou tande nèg? Monchè sa fè plizyè fwa m vini la. Oh pou m bay kalòt. M pa nan bay kalòt la. M pa nan bay kalòt la. Rèd, rèd, bèt la. Rèd, rèd, rèd. Si nou pa ka bay kalòt, n ap bay. Si w vle. Talè, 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 ban m di w yon ti bagay. Pou ki w te vini la? Hein? Èske diskite w te vin diskite ak li la? Si w vin fè yon bagay, jis fè bagay la, nèg kite twòp zafè, fout, fout koke moun nan nèg. Non, li rete 8 an, li rete anlè, anlè, anlè nèt. Kè nou fè koze.